Ok, bonjou tout moun e bonswa. Se Max Alexandre Faubert ki rantre lakay ou pou nouvèl videyo sa. Donk si w fèk rive sou chanèl sa la, donk nan videyo sa nou pral montre w poukisa YouTube peye moun. Poukisa YouTube peye moun nan videyo sa. Fè lajan sou entènèt la. Donk an 2022 la, donk nou pral fè yon long pakou ansanm. Donk si sa enterese w vrèman, donk ou kapab abòne ansanm avèk chanèl lan. Epi lè fini, donk w ap kapab swiv ansanm avèk nou tout pakou ke nou pral fè yo. Ok, poukisa YouTube peye moun, se videyo an sa. Donk nou prale, sa vle di videyo, chanèl sa poko gen pyès videyo sou li. Donk nou retire tout videyo l te gen yo e nou pati nèt. Donk 2022 la, nou pral pati pou yon lòt bagay. Ok, poukisa YouTube peye moun? Ann ale. E nou prale sou, n ap di w videyo sa patwone pa Babosèl Teknoloji e Club One Look Fun. Donk la n ap gade chanèl sa ki se chanèl YouTube Babosèl Teknoloji an. Donk sa, pou byen di w, sa se chanèl nou. Ok? Donk poukisa ke YouTube li menm li peye moun? Men poukisa YouTube li peye moun? YouTube peye moun pou sa nou rele ads lan. Ads ki se sa nou rele piblisite an. Donk n ap gade sou videyo sa la, gon piblisite ki ap woule sou videyo sa la, ok. Donk premyèman, men kote videyo an te ye, epi mwen klike sou li. Si n ap gade la, kisa videyo an ap di, e n ap gade la, n ap wè ke gen yon piblisite ki ap woule sou li, sa n di ki rele anons lan. Men li make la anons, e apre anons sa fin pase, donk videyo an li pral li. Donk ann ale, nou pral ba w eksplikasyon tout bagay nèt, kòman sa ye, e nou pral gen pou n montre w e kilè nan yon videyo YouTube peye moun. Ok, e konbyen kòb tou. Ok, donk sa se anons lan ki la, l ap pase. Donk mwen te fè yon ti stop li, e si m ta woule l la pou nou, n ap wè anons lan k ap pase la, vrèman. Donk sa se anons lan k ap pase. Donk sa vle di lè anons sa a pase sou videyo lan, donk ebyen, depi yon moun t ap gade videyo an, ebyen moun sa li ta klike sou anons lan, swa li al achte pwodui sa a, oubyen moun sa a klike sou li, l al wè pwodui sa a, ebyen YouTube li menm li gen yon kantite de kòb ke l ap peye mèt chanèl YouTube sa a ki fè videyo sa a epi ki agreye pou pwogram patnè YouTube lan. Donk sa se yon lòt ads ankò ki nan menm pati ansanm avèk videyo an, paske videyo an lè l dire yon nonb de tan, gon fòma ads ki ap pase sou li, e lè l dire mwens de nonb de tan sa ke YouTube bay lan, gon pati de ads ki ap pase sou li. E sa se thumbnail videyo an ki gen imaj sa sou li, kote ke gen fòmasyon ke nou t ap fè pou montre kòman pou moun nan dekòde telefòn, ok. Donk kounye a, pandan anons sa ap pase an, jan ke n te di an, kounye a, lè moun nan li menm li klike sou li, sa vle di la pandan anons la ap li an, ban m montre nou, pandan anons lan li menm l ap li la, sa vle di moun nan ap gade anons la avan kounye a. Pandan ke l ap gade anons lan, si l vle, li kapab sote anons lan ki make passer les annonces. Donk li kapab sote anons lan la. Donk epi kounye a, li vin gen aksè pou l ap li videyo moun nan, ke moun nan li menm li te fè a. Donk kounye a, pandan ke moun nan ap li videyo moun nan te fè a, donk kounye a, sa vle di la, moun nan sote anons lan, lè sa, moun nan p ap fè kòb. Sa vle di, se pa pou kantite de vizyonman ke moun nan gen sou videyo an, men se pou kisa? Se pou rezon tan de piblisite ki pase sou videyo an, epi si moun nan klike sou piblisite sa, ok, YouTube li menm li pase an sou videyo an, epi lè fini, kounye a la, moun nan li pral resevwa yon komisyon. Donk kounye a, si yon moun an Ayiti, donk gen yon kantite de komisyon ke YouTube ap bay moun sa pou piblisite an, depandamman de ki kote moun sa yo pozisyone yo, moun ki ap gade videyo. Donk pou pran pa egzanp, si tankou mwen an Ayiti la, donk mwen menm ki ap fè, mwen menm ki ap gad videyo moun sa, ki make fòmasyon de blokaj telefòn nan. Donk pandan ke m ap gade videyo moun sa la, ebyen kounye a kisa k pase? Ebyen YouTube li menm, l ap gade sa nou rele jewografik kote plasman ke mwen menm mwen ye nan ki zòn ke m ye, ebyen sa kapab rive ke se 1 santim, 2 santim ke moun nan fè, menm ke anons lan m ta klike sou li, sa kapab rive ke se kantite kòb sa yo fè. Men tankou yon moun ki nan yon lòt peyi tankou Etazini, Kanada, gen kèk lòt peyi toujou, ke YouTube li ogmante de pri. ki piblisite an, ebyen, lè sa, moun nan ka fè 1 dola, 2 dola, e l ka menm fè tou 5 dola. Donk, se konsa YouTube peye. Donk, kounye a, èske ou vrèman ou kapab fè yon pil kòb ansanm avèk videyo sa yo ke ou menm ou fè mete sou YouTube lan? Donk, wi, li depandamman de ou menm, ou kapab fè anpil, depandamman de ki kontni ke ou lage, ki videyo ke ou lage, èske moun sa yo vrèman yo renmen jan de kontni sa yo ou lage an, epi ki kote moun sa yo yo pozisyone. Èske yo Ozetazini, èske yo o Kanada, èske yo nan lòt peyi ke YouTube li menm, ke li menm li mansyone ke li bay plis revni pou piblisite yo lè moun nan klike sou li. Paske moun ki an Ayiti yo, vrèman, piblisite sa ke nou t ap gade an, ki t ap pase an, moun sa yo pa tèlman enterese de bagay sa ki ap pase la, ok? Moun sa yo pa tèlman enterese de bagay sa, paske lòt moun yo, se yo menm k ap plis enterese de li. Nou wè l pale de Very Show Alarm, ki se yon fòma alam m wè kòmsi yo t ap pase nan bay kay moun yo nan kòmansman videyo an. Donk sa vle di moun sa yo kapab enterese de li, yo klike sou li, y al achte l, ebyen lè sa YouTube li menm l ap peye mèt chanèl la. Donk, vrèman, jan ke m t ap di an, depandamman de ki kontni ke w lage epi ki moun ki enterese avèk yo, èske moun yo se nan peyi ke nou te sot mansyone kèk ladan yo la, donk ebyen sa kapab rive ou fè plis kòb pandan mwa. Ok, donk ebyen se pou sa ke YouTube li menm li peye w. Donk se pa pou kantite moun k ap gade videyo an, men se pou kantite piblisite ki pase sou videyo an. Imajine w 100 moun gen dwa gade videyo w lan, epi lè fini, pa gen kenn piblisite ki pase sou li. Donk si pa gen piblisite ki pase sou li, YouTube pa pral peye w pou sa. Donk se atravè piblisite ke w bay YouTube fè yo, ok, yon moun yo fè sou YouTube, epi kounye a, YouTube menm pran l, li vin pataje kòb la ansanm avèk ou, l pase l sou videyo ke w gen, ki se kontni yo. Donk ebyen kounye a, lè moun sa yo, yo wè videyo an, ebyen YouTube separe kòb lan ansanm avèk ou. Donk se konsa, nou t ap montre w poukisa YouTube li menm li peye fè lajan sou entènèt la. Donk si w enterese vrèman avèk jan de videyo sa yo, donk malgre gen bagay ke nou pa di, men n pa vle fè videyo an two long, donk n ap kwaze nan lòt videyo. Pa bliye follow nou sou Facebook avèk Twitter, LinkedIn, Alexandre Max Faubert. Ok, donk n ap pote lòt bagay pou ou. Rete motive, rete fokis 2022 an. Donk aprann plis e konnen an plis. Ok, mèsi.